Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. E m pap rete twòp, paske m panse se dènye live mwen ap fè pou jiskaske m ap retounen ankò. Mwen oblije fè live sa pou m ka fè yon ti pale ansanm avèk nou. Paske gen anpil moun ki konn Frè Gab. Gen anpil moun ki wè Frè Gab sou rezo yo. Gen anpil moun ki wè m ap fè mizik rap. E etan done nòmal, m pa janm kache de kote Jezikri sòti ansanm avè m. M te toujou di, le jou ke swa m fè yon tenten, swa m nan grimas, swa m tonbe nan yon malpwòprete, m t ap sanksyone tèt mwen. Bon, m di Bondye mèsi, se pa nan sa yo ke m tonbe. E m nan yon sektè, m panse ke gen anpil moun m te konn ap jije ki kite sektè a k al chante deyò a, m te konn pale yon ti jan mal ansanm avèk yo. M di, yo, gade entèl li chite, gade sesi. Men w konnen ofon, lè m ap reflechi, mwen m nan yon sektè, espesyalman nan sektè pwotestan an, pi gwo pwoblèm nou gen se ipokrizi. M ap chante anndan sektè a, m konnen rekonpans mwen nan syèl la l ye. Mwen menm pèsonèlman m pa vle vrèman anyen nan men moun vre. E m pa may yon moun pale de mwen mal. Yon moun ka just moute l di nenpòt bagay. Lontan yo te konn fè m mal paske menm si m ap pran pòz kòmsi m fè figi m di men m gen santiman, gon bagay yon moun di sou mwen l blese m. Gon bagay yon moun di sou mwen li ka fè yon bon enpak sou mwen, gon bagay yon moun di sou madanm mwen, l yon ti jan fè m mal. Premyèman, m gen prèske 5 an depi m ap fonksyone anndan sektè evanjelik la. M gen 5 an. M se nèg, m pa kòmanse m jwenn yon kolòn. Zafè gen anpil nèg jounen jodi a la, fò m ka mete nou chita pou m di n mesye, se levanjil n ap fè ke n fè l jan pou n fè l la. Mwen menm m pa t rete, m antre anndan sektè evanjelik la tout moun anbrase m, m te pase mizè tou. Lè m fèk antre anndan sektè evanjelik la, Lesenyè fin geri m, m fè prèske 9 mwa ap pran ti fòmasyon, men sela pa t sifi, ògèy la te toujou la. M te konn al dòmi sou dòmi dous pou yo te ka ban m entèvyou nan Lavwadlevanjil. M te konn ap avanse, ap wè manman m ki te konn ap ban m kòb pou m t al pran moto pou m al nan konsè. M te konn al jwe konsè, manman m toujou ap ban m 100 goud moto. M pa t rete konsa, men m te kwè, premyèman, dan lapriyè e dezyèmman, nan travay. M te kwè, premyèman, m ap jene, dezyèmman, fò m ka fè yon enpak tou, fò m ka travay. M se youn nan moun ki kwè nan travay. Anpil nan nou tou, nou pede ap priye, dèfwa nou pede priye, n priye, n priye. Gen anpil bagay kòmsi n ta vle pou Bondye ba nou, nou pa jwenn yo. Epi n ap blame Bondye, tandiske n pa janm fè anyen. Lè w fin priye, fò w ka leve pou w ka al mete an pratik sa w sot priye a. Menm jan avèk David, David te gen yon gwo Golyat ki te kanpe devan l, kisa David fè? David ale, l pran yon ti wòch li tire. Ou menm ki ti wòch pa w? Anpil moun panse kòmsi depi w fin anlè w sipoze tou moute ansanm avèk yo. Ou pa yon, m pa yon asansè. Gen anpil moun, gen de moun Bondye met sou w tou se yon pon l ye. Moun pa pakin sou pon. Bondye te ka itilize w pou te ede m men pa vle di pou m toujou rete ansanm avè w. Kòman bagay la vini anndan sektè a? Premyèman, nou gen yon sektè evanjelik ki tèt anba. Gen bagay ke m wè anpil moun ap bwose yo pa vle pale. Mwen menm, m pa, m te rive nan yon kad n ap wè tout moun wè m pran rekil, e si gen atis anndan sektè a la, mwen salye yo pou bon travay ke y ap fè anndan sektè a. Men gen anpil la k anndan sektè evanjelik lan. Yo konnen ke m pran yon ti, yo wè m pran bon rekil sou yo. Le pourquoi? M se yon moun nan moun ki sibi. Malgre kòmsi tout moun ka wè enpak ke m ap fè, m se youn nan moun ki sibi. Lè m di sibi, ban m pran egzanp ansanm avè w. M fè yon vant siyati, men kote tout bagay la kòmanse. Yo wè yon vant siyati k fèt dans la gloire, yo wè yon vant siyati k fèt gen anpil atis sekulye, gen anpil moun ki jalou depi lò, ki pa pwoblèm ditou. Paske elevasyon gen pri l, elevasyon mennen enmi. Si w pa vle gen enmi, si w vle fè levanjil, paske lè w ap fè levanjil la ou sipoze kòmanse pran pozisyon. E kounye m wè prèske tout moun alèz. Lè kounye yon moun, depi w wè moun kòmanse ap take pou yo di a misye lèd, misye sou linèt, se sèlman sa yon moun ka kanpe nan sektè a pou l di m. Mwen m di sa klè. M gen prèske 5 an depi m ap fonksyone nan sektè a, pa gen yon jèn fi ki ka kanpe k di on lè m te pran, m te menm bo avèk youn. Pa gen yon jèn gason te ka di m pran kòb yo m vòlè. Sa mwen bat pou m pratike des œuvres justes de la repentance. Moun ki fonksyone ansanm avè m, jodi a la, pou m wè k ka kanpe anfas mwen. Men, m wè gon gwo pwoblèm. M pa kwè se yon sektè, nou p ap ankouraje moun, epi kou moun nan chite nou di l pa anyen. Nou p ap ankouraje moun sou pretèks pou l pa ògeye, tandiske lè moun nan kite levanjil nou tout ap pran, nou pa menm al pran moun nan menm. Nou just tou met pye sou kou l. N ap fè yon levanjil ke m pa ka konprann. N ap fè yon levanjil, mwen menm pèsonèlman, se pa mizik ki fè m kretyen, men se paske m kretyen ki fè m ap fè mizik. M pa t vin jwenn de seri de moun, mwen la m ap fè rap, gen anpil moun pou m wè anndan sektè a. Èske nou konn travay m ap fè a ki valè enpak li fè sou jèn yo? Yon ekip evanjelis, anpil evanjelis, yo rete sou Facebook, w ap pran de pwofèt, moun nan pa sène, w ap, konbyen nanm ke w mennen bay Kris? Moun nan li p ap, gen de moun ki p ap tande worship pou ou, gen de moun ki p ap tande ti mizik slow pou ou, menm moun sa k ap di mizik frè Gab la, a li sanble bagay lemond, men kisa, a kisa ke Noye te konstwi lach la avèk menm klou. Kiyès ki te fè klou yo? Kayen. A kisa ke Jezi Kris te sove lemond? Jezi Kris sove lemond avèk yon kwa. Kisa lakwa ye? Bib la di ke tout ce qui est pendu au bois du calvaire est une malédiction. Bondye chwazi malediksyon an pou l te beni lemond. Anpil nan nou, nou manke disèneman. Mwen menm m ka rive sou Fantom. Mwen m ka rive sou Izolan. M ka voye yon mesaj ba Wendy k rive jwenn li. Ou menm lè w rete sou Facebook, jwenn sa yo p ap tande w. Mwen m gon misyon. Mwen m gon misyon. M gon misyon. Men kounye a la, konbyen fwa nan nou, nou just kwaze bra nou, nou just rete n ap gade? M pa gen pwoblèm. Ban m kòmanse esplike nou, n ap kòmanse konprann. Èske n konnen m konn ale anndan sektè a, m konn al jwe konsè nan kòf machin? M vle ke nou konprann. M vle ke nou konprann. M konn al jwe konsè, y ap vin chèche m e nan kòf machin m prale. M konn ap fin jwe konsè, e nan kòf machin m ap retounen. M pa gen pwoblèm toujou. M ap soufri paske m konnen m pa gon karyè, m gon ministè. Sa m ap fè a la se Lesenyè e sa fè chak de jou an jou. Gen moun ki pa t janm panse m t ap fè enpak. M se youn nan premye moun ke Lesenyè, youn nan premye yo, paske toujou gon premye, m pa di m se, m se youn nan premye yo. Lesenyè fè premyèman, m gon pye m anndan, m gon pye m deyò a. M gon anpriz ni sou deyò ni sou anndan. M gon anpriz ni sou deyò. E si kretyen pa ta tande mizik mwen ankò, m p ap fè pèt. Paske misyon m se p ap fè rap pou fè kretyen danse, men se ap fè rap pou payen yo ka tande yon mesaj. Payen an ka di m se yon ti mouton m gon lyon k ap veye m. Defwa lè l chita pou l di kiyès ki lyon an, epi nan panse l Sentespri ka soufle l yon bagay. M fè yon albòm ki rive fè yon enpak. M ap esplike nou. Lè m fin fè albòm Mete Frè Devan, premyèman m fè yon mizik, m fè yon albòm prèske pou kò m. Non pa pou kont mwen. M fè l pou kò m men pa pou kont mwen. Èske nou konnen prèske tout mizik sou albòm nan se mwen ki te anrejistre pou kont mwen? M pa t gen yon moun ki te la pou ap pede pran vwa. Pou kont mwen, m ap bat nay pou kò m nan studio. E sa fè m ap di tout moun la k ap gade, si w ap tann se moun ki pral pou chou e chou w chire. Anpil moun, e sa fè wè gen de moun ki vin pwopoze w sèvis, yo pa pran sèvis. Paske imedyatman ke fin pran sèvis lan, demen si Dye ve moun sa pral vin kanpe pou l di e mwen menm ki kis. Lè misye t ap bagay e mwen l te ye. Gen de lè soufri, aprann soufri pou kò w. Pou lè w ap rejwi pou bay Jezi Kris glwa pou di c'est de Letènèl que cela est venu. Anpil moun ap pale anpil, ki just chita, ki just gade. Mwen menm gen moun ki kite sigarèt. Mwen menm depi lè m ap chante, m pran bòz nan men moun deja. Nèg k ap fimen bòz, Bondye itilize sa m fè a, m pran bòz yo pou m al jete. Lesenyè fè gras. M ap di nou klè, m fè yon albòm. M ap pale ansanm avèk tout moun, m vle ke anpil moun konprann. M fè yon albòm, m anrejistre prèske tout vwa yo pou kò m. Sa k rive vin fè tout siksè sa? Mwen pran vwa avèk yon keyboard wireless, mwen antre m fin chante. Si l pa bon, m pa konn, pa gon moun ki pou korije m paske tout moun te gen aktivite yo. Epi dèfwa tou, se pa moun ki lage w men se Bondye ki vle pou vrè fòs ou parèt. Dèfwa se pa moun k abandone w, ou k ap chèche moun, dèfwa Bondye menm konn fè moun pa sou bò w pou w ka wè vrè kapasite l. E se depi apre albòm sa ki fè m pa konte sou lòm ankò. M kwè ke Bondye ka pase nan yon moun, men m pa mete tout espwa m paske Bib la di malheur à l'homme qui se confie en l'homme. M pa ka lage tout konfyans mwen nan yon moun paske moun nan gen feblès. M fè yon albòm, m fè l prèske pou kò m. Albòm sa k ap bagay la. M anrejistre prèske tout mizik yo, m pran vwa, m fè tek vokal la pou kò m. Lè m fin fè tek vokal la, kounye la miksaj la, m mikse l pou kò m. M tcheke yon moun anndan sektè evanjelik la pou l te mikse l pou mwen, li pa mikse l pou mwen. Mwen m pa vin fè pèsonalite. E jou a sa k yon ti jan te fè m mal, m pa di anyen. Moun nan li gade, l ap tande mizik yo, l ap baye. Kòmsi bagay la parèt dekourajan, men m met tèt mwen dwat. Dèfwa lè yon moun lage w, se yon opòtinite l ba w pou Bondye mache ansanm avè w. Paske dèfwa Bondye pa ka mache avè w paske w gen twòp moun akote w. Dèfwa Bondye pa ka mache ansanm avè w paske w gen twòp kontak. Dèfwa Bondye konn fè tout kontak ou lage w pou ou menm pou w ka tounen yon kontak. Jounen jodi a la gen de moun lè m rele yo yo kontan tandiske lontan yo te konn meprize m. Poukisa? Paske m te travay e m kwè ke Bondye gon wout l ap fè. Ou konnen, lè m fin fè bagay la, m salye frè Alexis a lepòk, li di m bon, si w tcheke moun yo pa mikse pou ou, sèke Bondye vle w mikse afè w, m pa kwè nan tèt mwen. M di a m pa ka mikse yon albòm, men Bondye te gentan wè l. Dèfwa Bondye konn mete yon kapasite anndan w, yon potansyalite ke w genyen, le poukwa l mete l, li mete l espesyalman pou yon jou espesifik kote w ap bloke, ou p ap gen ni rele ni reponn pou l ka parèt. E sa fè si w pa kwè nan tèt ou, w ap bay manje, w ap bay bwè, ou pa ka kwè nan Bondye ke w pa wè. Ou wè prèske chak jou, m di Senyè sa m pral fè? Van siyati ap apwoche sou mwen. Lè bwa rive pou m bay, m poup! M mikse albòm nan nan yon kas. Albòm sa w ap tande m gon ti mouton, m gon yon kas, m mikse pi fò nan yon kas. M pran tèks ba yo nan yon grenn speaker. Men m te gen lafwa, m kwè ke ti sa m ap fè an kachèt la, le Seigneur ka fè de glo, li ka ale de glwa an glwa. Lè m fin mikse albòm, kounye master albòm, sa e ba yo konn voye fè lòt bò. M di Senyè, m pa ka fè sa yo. Bondye di m mete kapasite a kwè. Si m pa t kwè nan tèt mwen, ke Bondye te ban m kapasite a, m pa t ap sòti l. Lè jou ap avanse sou mwen, peyi lòk. M di, yo, sa k ap pase? Lè peyi fin lòk, m di, bon, m gen bon jan pwoblèm. E tout moun ki la, si w ka share live la, share li, paske gen bagay m pral di la, m ap fè yon ti rantre. Gen bagay m pral di, m vle ke nou tande. Epi linèt la tou, se pou trè byento. Si w wè menm mizik m ap fè a, m ka mete l de kote pou m di yo, lè sa a son e trè byento m di nou. On lè n pa panse trè byento, paske tout bagay fèt avèk fòs e kouraj. M p ap fè anyen pou m fè moun plezi. On moun ou mèt pale sou mwen, ou mèt di m sa w vle, ou granmoun. Ou konprann? M ap avanse avè w. Ou konnen m ap avanse, m ap avanse, m di Senyè, m di Senyè, kisa m ap fè? Bondye di m ale, m pran albòm nan, m master l pou kò m, san m pa t ko janm fè sa on fwa. Pa gen pwoblèm. Menm po CD a, se mwen menm ki chwazi foto paske designer a pa gen tan. E kòmsi tout bagay te mele pou vant siyati a pa fèt. Nan nivo kòb, m pa t gen yon grenn sponsor. M ap repete l ankò. M pa t gen yon grenn sponsor ki te ban m vrèman kòb. Apa de Graftech ki te kanpe ansanm avè m, avèk Alelouya, ki te ka pèmèt pwomosyon, Graftech te ban m sponsor. M pa t gen yon lòt moun la ki t ap voye kòb. Se te dè frè e dè sè ki te konn ap voye ti 50 dola, sa k ban m 200, ki di bagay. Mwen konpile. Dèfwa, e sa fè. Yo, lè Bondye konn met sou kè w, paske pou mande yon moun fò w gen imilite. E pa tout moun ki ka mande. Gen moun ki pi pito mouri grangou ke l mande yon moun 50 goud. Yon moun m konn wè sou levanjil, m di Senyè kiyès? Lè m mete yon moun, m di, etè, yon moun nan di a pa gen pwoblèm. Lè l pran l, kounye a m ap konplete ti bagay. Men m te gen yon vizyon. Vizyon e pa t pou m t al plen panè minisipal, men vizyon se te pou glorifye le non de Jezikri. Èske nou konnen, nan kole kòb, nan kole kòb, kòb la vin rive. Yo mande m 4000 dola pou m pou diplike CD yo mwen. M pa gen kòb la rive. Se 2 frè k ap kole. Lè m rive, nèg la di konsa, menm si se te prezidan Jovenel, si w pa ban m 4000 dola sa m p ap ba w okenn CD. M di nan non Jezikri, Bondye m nan ap ba w li. Vant siyati an demen si yo m poko menm bay misye kòb la. Lè kounye a m resi rasanble kòb la pou m bay misye, èske n konnen pèsonèlman, lè misye ban m bay yo, misye ban m 4000 po CD, 4000 CD. Kounye a se mwen menm avèk ekip mwen ki pran CD, po CD, k ap foure CD anndan l, k ap foure CD anndan l, k ap foure. Vant siyati an pase. M pase anpil tan nan konsekrasyon, bagay sa yo e pa bagay pou n konnen, sa e bagay entimite m ak Bondye. Se sa fè lè w wè yon bagay ki fèt dan laglwa, fò w ka di ki pri moun sa peye. Se pa pi gwo pwomosyon ke m te genyen non. Moun pa ka konprann. M pase, m peye yon pri sou vant mwen. M peye dè jou pou m rete sou vant mwen, pou m di Senyè, m gon bagay m pral fè, m pa, paske m ap fè yon bagay ki se rap, moun pa pran l oserye. Bon moun pa menm, gen anpil moun anndan sektè a ki pa pran m, men yo pa reyalize ki travay ke Lesenyè ap fè avè m. Èske w konnen, pandan ke m vin ap avanse, m ap fè avanse, m ap avanse, m vin fè vant siyati, kòb fèt, m pèdi anpil kòb nan vant siyati a. Anpil kòb. M pèdi anpil kòb. Kòb m te fè nan vant siyati a, m ta sipoze fè plis toujou. Gagòt, devan baryè, m pèdi anpil kòb. M di bon, pa gen pwoblèm. Apre vant siyati a, m gen de seri de moun ki leve kont mwen, m sezi. M di depi w wè Satan reyaji, e paske Bondye aji. M al fè yon erè. M al siyen avèk Sony. M ap ba nou, m ap kòmanse ba nou story avan ke m rive nan sektè a. M konnen anpil nan nou ap gade, m konnen gen anpil nan nou ki ipokrit. Nou p ap pale, n ap pran pòz. E pwotestan, ou wè pwotestan depi l ap, depi w ap priye ou p ap veye yon pwotestan w ye. Paske depi dyab la anvayi w ou p ap konnen. Paske defwa lè dyab la bezwen tou yon zam pou l frape yon lòt, se, poukisa se ou l toujou jwenn? Pou kòmsi e ministè nou sa pou n ap detwi lòt moun? Kòmsi nou fè yon ti pil nan sektè a, nou fè gwoup, nou fè kolòn, epi piske moun pa pale, epi nou panse nou chèf. Nou pa chèf. Gon lè pou m di n 2020 sa e pa 2020 sa e pa moun k ap chanje, e vrè vizaj yo k kòmanse parèt. Si m fò m ap parèt kanmenm. M pa ka ap ret la toutan. M pa ka ret la toutan. M la, epi m ap bay figi, figi m ap parèt kanmenm. M pa ka ret la toutan, vin monte sou Facebook pou m ap vin pale de Jezi. Depi m fake, m ap parèt kanmenm. Makiyaj pa dire pou toutan. Makiyaj la pa ka dire pou toutan. Makiyaj la depi l pran lapli l disparèt. Makiyaj la depi l pran lapli, li gentan disparèt. Depi tout moun ki makiye, tout kretyen makiye, y ap pran anba nou tout. Si n san kilòt, si n a kilòt, si n a slip, men y ap pran anba nou tout. Nou pa ka bay Bondye. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Pa gen moun ki ka moke l de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. M ap di nou klè, lè m ap fè bagay la, m ap pase mwen menm nan batay m ye. Si m ka la jodi a la, se nan batay m ye. Si m pa t ap batay, sektè a manje m. Sektè pwotestan, premye bagay, yo p ap ankouraje w. Depi w gen yon potansyalite, y ap itilize w pou yo detwi w. Kou w fini w pa bay randman ankò, yo jete w. Se premye pwoblèm gen a sektè evanjelik la. Depi moun nan konvèti, li gen yon bon temwanyaj, yo pa analize l, yo ba l mikwo pou l temwanye. Lè yo fin ba l mikwo, lè moun nan gen yon pwoblèm, yo moute, yo detwi moun nan. Se sèl sektè ki, ou se yon sòlda ladan l, depi w pran bal, yo menm ankò k fin touye w. Kounye la, jounen jodi a la, pou m vin kanpe kounye a m vin ba nou detwi m? Non, e levanjil m t ap fè avan m t ap fè rap. E sa fè e pa rapè ak te, e pa rap, m toujou di sa, m pa yon kretyen k ap rap. M pa yon rapè kretyen, m se yon kretyen k ap rap. Èske w ka konprann? Pandan ke m ap avanse, m al siyen avèk Sony, bay Sony, m di kèt se yon opòtinite pou m ka fè mizik ayisyèn nan rive lwen. Wi, m siyen avèk yon konpayi entènasyonal. Li pa fè bri, ou konnen. Gen anpil moun e pa rayi yo rayi m non, e paske yo pa renmen Jezi wi. Gen anpil moun ki di wi, m son alyene. M fyè. Si kwè nan Jezi son fè m alyene, anben m fyè dèske m alyene. Paske Kris ma chanje, il est vivant. E m fèk kare pran pozisyon pou li. Paske nan tan an la, levanjil pa ka fèt pandan m la m ap bere w. Kounye yon moun ka gen pwoblèm avè m. Ou fè tenten ou pa ka zanmi m. Kote m ka chita yon nèg k ap fimen bòz, ou nan ipokrizi ou ret lakay ou m pa zanmi w, m pa patnè w, pa tcheke m. M pa nan grendan ansanm avèk nou. Paske m wè nou plis vle fè moun pa fè levanjil. Paske depi w ap fè mizik anndan sektè evanjelik la, ou gen 70 pousan chans pou ta chite. Ou gen prèske 70 pousan chans pou pwotestan, ou gen 70 pousan chans pou pa sove. Paske depi w ap fè mizik, menm moun sa yo k swadizan di w y ap kore w la, piske w gen siksè yo pa genyen, yo vle depi w fè yon siksè pou tou pran yo tou pou mete sou do. Non, Bondye, chak moun gon wout. Mwen menm m ka fè tan sa la Bondye ban, ou menm tou ou gen tan pa w. Si yo ban m kanè se pa trèt pou trèt mwen, se pa rayi pou rayi m, men fò w kontan si on elèv jwenn kanè se tout klas la yo pral bay. Si Bondye pase yon kote avè m, se pa konsa pou gentan kanpe pou di yow, non gade sa k ap pase misye la, men fò w konn tann tou pa w. Tann tou pa w. Èske n konnen m ap m pral ba nou, e pa zen n bezwen? M ap ba nou zen. Lè m fin siyen avèk Sony, sa te trè mal pase. Sa mal pase, yo di y ap fè arete m. M pa konnen. M gen 42 mil ewo pou yo te ban m, pou m te bay. Yo menase m. Yo joure peyi an. Kòmsi nou, yo pale de Ayisyen trè mal. Se sa k fè m te vrèman fache. Sa tan pase. Epi l ap eseye. Yo di m p ap ka fè mizik ankò. Yo bloke non. Yo delete videyo m sou YouTube. Si n al gad sou YouTube, n ap wè m pa wè videyo m p ap tounen. N ap wè m pa wè plizyè videyo. Konba yo ap fèt. M ap avanse, m ap batay. M ap avanse, m ap batay. Men men menm si m ke m gon madanm kounye an, m pral vin bay kòmsi nou vin detwi m pou m pa gentan jwi l. M ap avanse, m ap batay. Jiskaske kontra vin tèt anba, m rele Bondye. M di, Senyè, se mank de disèneman. W ap fè yon wout, e ou k ap fè l. Ou pa t bezwen Sony. M mande Bondye padon. M lamante jiskaske nèg yo lage m. Paske nèg yo te toufe yo t ap toufe m. Yo gentan moute, efase non m sou plizyè bagay. M oblije chanje. M oblije chanje non m. N ap wè se Frère Gab ki sou YouTube mwen. E te Frè Gab, men Frè Gab la te vin gen pwoblèm. Le Seigneur fait grâce. Men kounye a la, m ap poze nou yon kesyon. Nou renmen m anndan sektè a? Ban m poze nou yon kesyon. Konbyen fwa n ap pale m mal epi lè nou wè m n ap vin ban m bèl dan? Le poukwa m fè sa pou nou? Paske gen moun ki pa konvèti, m ta sipoze rele nou. Men si gen moun si m rele m konnen nou ka touye m. Ki enposib paske m poko vin fè misyon. Ban m kòmanse poze. Èske n konnen m al nan sektè a? Reyèlman menm si pa gen kòb. Poukisa yon atis evanjelik lè l bezwen, lè l gon pwoblèm se kèt pou yo fè pou li? Poukisa yon atis evanjelik lè l gon pwoblèm, bon se pa sèlman evanjelik, men poukisa yon atis nan sektè a, poukisa videyo nou yo pa ka de standar? N ap sèvi yon gran Bondye, poukisa nou toujou gen yon bagay? Poukisa e nou menm ki priye plis nou pa èt mizerab? Poukisa? Kòmsi levanjil nou an Bondye pa konnen l? Poukisa n konsa? Nou la n ap pede fè efò montre ke n renmen moun, nou mechan pase ki? Kòman kòman n ye anndan sektè a konsa? Pou animatè gen pwoblèm animatè pou youn pa ka di lòt, pou atis gen pwoblèm atis, pou medya gen pwoblèm a medya. Poukisa n pa ka ini nou tou pou n bagay? Kote vagabon ap met tèt yo ansanm? Kote moun ap fè fo paj sou YouTube pou yo detwi moun? Poukisa nou menm tou ki se ki swadizan aple de Dye nou pa ka met tèt nou ansanm pou n fè yon enpak? Poukisa depi m moute fò m ta kraze w pou m moute? Poukisa l konsa? Poukisa? Ban m ba nou yon bagay. Èske n konnen gen moun jounen jodi a m wè k ap pale m mal? M te konn al jwe konsè pou yo e 3 grenn Jumex yo te konn met yon sachè pou mwen. M pa di anyen. Youn nan rezon k fè m pa vin fè pèsonalite, m pa pral vin fè moun. Paske mwen menm m konnen w m padone, men gon lòt moun nan tèt la l bagay. Men pwoblèm yo ta rele m 3 Jumex non. M al jwe pou m pa mande w. E 3 ti grenn Jumex yo mete mwen nan yon sachè. M wè l k ap joure m nan yon kòmantè. M di yo men moun sa w ou gon pwoblèm. Poukisa m fon van sinyati? Le Senyè, se Bondye k ap fè wout a moun. Mwen m nan wout pa m Bondye te di l ap leve m. Ou menm, kisa Bondye te di w? Ou pa ka yon kretyen si w pa gen apèl, si w pa konn kisa Bondye te di w. Que veux-tu que je fasse? Se te premye kesyon apot Pòl te poze. Se te premye kesyon apot Pòl te poze. Pou mwen, pou m la, m ap fè efò. M la, m ka rive, m ap fè live avèk de gran atis. Kiyès ki te konn ap fè w avan nan sektè a? Byenke se pa vin fè pèsonalite mwen, e pa mwen, e Jezi. Konbyen fwa nou pran jenou nou pou mwen? Lè m di m ap pale de poz, m fin fè video, m tonbe djab, m fè yon video ki eksplisit. Gen moun ki pa konprann li, m pa gen pwoblèm. Ou pa ka tout sa w ap fè pou moun ap konprann ou. Dayè m di nou sa, m plante anwo rasin mwen tèt anba. Yon moun ap gade m, m plante anwo e sa fè mond lan wè m tèt anba. Ou pa ka wè m menm jan, m di w m se yon moun fou, yon detrake m ye pou Jezi. Paske m di se yon tan k ap rive pou m wè kòman ke m ap rive nan yon nivo pou m fou pou Kris. Ban m di nou. Poukisa? M pral ba nou yon bagay ki pral bay. Èske w konnen? M mande Senyè a gras paske gen m pa m pa m pa kwè nan avili lè m di m pa kwè pou m al pran yon moun la k fè m yon tenten pou m al m gentan padone w deja. Bon ban m di w yon bagay. Èske n konnen m ap ba nou story sa paske m oblije ba nou l. Menm nèg sa k konn fin ban m 3 ti jimèks, m al jwe epi m ale. M konn ap pral sot nan konsè lontan. Sa pye m fè wout la wi. Ou konn poukisa m pa m pa plenyen? Paske gen lekòl, se yon lekòl li ye. Ou konn poukisa m pa plenyen? Paske se yon lekòl. Fò m fè ti wout mwen a pye. Pou lè Bondye ban m machin nan pou m pa ògeye. Fò m fè ti wout mwen a pye. Pou lè Bondye leve m pou m ka gade moun tou. E pa moun non m pa ta epole nan sektè a. Ou konnen gen anpil moun spesyalman nan rap evanjelik. E pa pibliye m pa ta pibliye. Gen moun mwen pibliye afè yo. E kòmsi mwen dwe nèg la sa. E kòmsi m gen yon paj pwomo. Si nèg la vin tcheke m, fò m pataje pou li. M pa dwe moun. Si m fè l yon bagay li travèse m. Si l pa travèse m, e nòmal. Men moun sa w chita avèk yo. Se pa pwoblèm ke nou gen. Se yon mesaj ke m voye m di fò n kòmanse ini nou. Men moun sa w chita avèk. Ou konnen lè yo kase lakay mwen gen moun ki kontan nan sektè a. Lè yo kase machin mwen, gen nan yon gwoup, nan yon bagay, nèg yo di yo manyen frè a. Mwen ki moun wi swadizan ki la k ansanm avèw k se konfwè w wi. Yon ekip moun ki la wi, ki la k swadizan se konfwè w k ap priye. Lè yo kase machin mwen yo kontan. Oh yo manyen frè a, yo manyen frè a, yo manyen frè a. Moun sa yo. Kounye la m pral lè m vin fè videyo a, m wè gen anpil moun. M pa t panse sa de nou mesye. Nou konn tèt nou, nou te fè piblikasyon nou pat site non mwen m paka site non nou. Nap tire pwen sou mwen. Mesye m gen nimewo m. Si m ta fè yon fot, kontakte m. Si m ta fè yon erè, rele m, frè Gab. E pa kòmsi, menm si m ta yon pèsonaj piblik, kòmsi pou lòt moun, men nou konn nou gen nimewo. Frè m, gon bagay m pa fin konprann, kisa l ye? Si l pa bon, korije. Epi nou moute men, epi nap kraze, epi nap frape, epi men m la m chita. M gen pèsonalite tou. Dlo konn sot nan je m tou. Dèfwa m konn ap rakle devan Bondye paske m santi dèfwa m ka tonbe, m ka di yon bagay ki twòp pou mwen, m ka al di yon tenten. Se le pourquoi. E le pourquoi. M santi yon lè ka rive epi m antre nan manman moun. M santi yon lè ka rive epi kisa k pase? M wè kòmsi moun ap pran kòmsi lè w se kretyen. E lè w se kretyen, ou konprann, e kòmsi w pa gen pèsonalite, ou pa gen karaktè. Se yon moun wi ki la a. K ap eseye detwi tèt li pou Kris parèt wi. Pou m ka on lè m ka di si je vis, ce n'est plus moi qui vis. Si apot Pòl di ce n'est plus moi qui vis, se ke li te konn ap viv wi. Men se Kris ki vi an mwa. Se yon tan k rive pou m ka fè Kris depatcha m. Men si m te fin mouri m wè m kòmanse ap resisite, men omwen fò m kòmanse pran tan. M gen prèske 5 an m ap frape anndan sektè a. Ban m ba nou premye, ban m ba nou prensipal rezon. Sa ap fè bri, m ap oblije di nou l. M salye chak grenn moun ki share live la e m salye chak grenn moun tou pèmèt live la rive nan nivo a. Nou beni non Jezikri. Paske Kris pran m, moun pat kwè bagay m te di m enfekte. Yo pa bezwen kwè m. Si yo pat kwè nan Jezi ki te mouri resisite, yo pa bezwen kwè m. M gen twòp bagay si m ta bezwen fè buzz pou m fè. Kris pran m, m pat moun. On anyen m te ye. On avadra, on chyen, on vye bourik. M pa gade tèt mwen kòm etan, m di Senyè a, silteplè pa kite m gad tèt mwen kon atis, paske m pa merite Jezi sa. M pa merite l. M pa merite pou m ap kenbe mikwo. Mwen menm, lè m ap wè valè Bondye, m wè e pa mwen ki pou t ap kenbe mikwo. Dèfwa m santi m pa diy, m gon lè Bondye, se la voix de Dieu di m, pa janm repete sa. Mwen menm se gras la. Si e te, si w te merite l, li pa t ap gras ankò. M di Senyè, m konn di Senyè, m pa santi m merite w. Paske dèfwa m konn ap rive, m di kèt, poukisa m merite tout bagay sa w ap ban mwen, men m pa travay pou yo? Men kòman w fè yon sektè ki la, swadizan moun ki di l renmen w, swadizan moun ki di l renmen w, ki di l renmen w k avè w, nou vle detwi moun, poukisa? Èske n konnen gon pastè k manke fè arete m? Yon pastè. Èske w konnen gon pastè, yon pastè, yon pastè ki manke fè manke arete m? Ki manke fè arete m? On moun ki on pastè. Ou konn poukisa m pa vin site non legliz? M pap jije ansanm avè nou. Paske gen moun ki kretyen, ki pa kretyen k la. Men si m tap jije, premyèman, devan, devan, devan lasanble dè sen, m ta va site non nou. Ban m esplike nou. Èske n konnen gon lè m gen pou m al jwe nan yon lòt peyi, bòt ki se Sendomeng? Moun nan pa ekri m, m pa di l anyen tou. Mwen menm, m kite le Dieu de justice pale. M te m gen pou m al jwe Sendomeng. E sa lè n ap pran pòz nou anndan sektè a, m wè nou vle mete moun pou moutre moun awogan. Epi pa janm konfonn sa, pa konfonn awogans avèk adiyès. Moun nan gen dwa moun nan gen dwa gen ardiyès men l pa awogan. Non. M pa ka vin sou Facebook la pou m ap tete moun. Dayè n ap wè vagabon vin pi anraje sou Facebook la. Nenpòt moun ka fè yon tenten kòmantè jis pou yo ka detwi w. Gon moun ki pale de vès mwen talè a. M ap gade yon ti floto flou l genyen. M te ka m te ka frape l. M te ka gade, gade sesi. Men, m di, non men poukisa m al ba l repons pou m al di l sesi? Non. Èske n konnen pèsonèlman m te gen pou m al jwe Sendomeng? Gon pwoblèm pou bagay viza lepòk peyi lòk. Lè m gen pou m al jwe Sendomeng, nan yon gwo asanble, pa gen viza. M pale avèk pastè lan. Pastè an di konsa, l ap siyen yon papye pou l ka fè m pase. Sou fwontyè, l ap fè m pase. Paske pa gen, li pa konn jwe kout kat sa. Se pa pwoblèm non. Li di l ap siyen. Ou konnen, m santi m ofisyèl, m tèlman vin santi m pi enpòtan. Paske w konnen, lè lòm ap eseye pouse w, m di kèt yo pral ekri konsila an mon non. Bon, mwen menm m santi ke m vrèman epanouyi. Epi pastè ale, li siyen, li di l ap bay. Epi m ap tann. Epi le jou pou mwen ale, mwen ale rankontre moun nan, paske m panse se machin li bay. Lè m rive, e sa fè anpil moun ka joure. Mwen menm nan yon legliz, yo pran swen m espirityèlman, ki fè gen anpil bagay. Yon moun ka di, a monchè w ap pale de pastè. Yo, sa rete papa espirityèl mwen. Se mon père spirituel. E nan li m pwize. Ou ka pa renmen pèsonaj la. Mwen menm, gade fwi ke m ap bay. E, si yon moun vle jije m, jije m selon zèv mwen, pa jije m sou linèt mwen. M mande konbyen fwa, èske, ban m di yon ti koze tou, yon ti parantèz. Nou pa konn konbyen fwa m peye kay pou moun. Nou pa konn konbyen fwa m peye lekòl pou moun. Nou pa konn konbyen fwa m ta menm peye, vle bay, kontribye nan inivèsite moun. Ou konn poukisa sa yo p ap janm piblik? Paske si m fè l, gen de seri de gras mwen m p ap ka atire sou vi m ankò. M p ap la pou m ap chèche la valeur des hommes. Mwen m la pou m avanse. Men nan taktik ke m resevwa nan legliz mwen, premye bagay mwen rive, mwen di frè m, m gen pou m al Sendomeng sèt, pastè a te di l t ap ekri yon lèt, silteplè èske w ka fè m wè lèt la? Frè a rale bous li, li montre m pyès li. Lè frè a rale bous li, li montre m pyès li, li di m bon, li te polisye lòt bò a, li mouri medsen eksetera. M di frè m, e pa sa k enpòtan pou mwen. Sa k enpòtan pou mwen, silvouplè, montre m papye a. Li di non, m son abitye sou fwontyè lan, m ap ka mete w nan bis lan, yo p ap bay. M di non frè m, mwen pa gen paspò, m pa gen viza. E a mon grand étonnement, gon moun ki te nan sektè a ke m vrèman apresye. M panse ke lè l t ap fè l la, l pa t menm rann kont. Ki la, li gen paspò, l gen viza. Frè a di m mèt a. Frè a di, ou ka ale wi. M pa t atann repons sa nan bouch li. E m konnen si l ap rive sou mwen, m a tou di l sa paske mwen menm m padone tout bagay. Lòt nèg yo, tout nèg gen paspò a viza sof mwen, menm paspò m pa genyen. Nèg yo di m moute. Si m moute nan machin nan, m mele. Lè m ap reflechi, m di non frè m, m pa ka pral fè yon bagay legal d'une manière illégale. Mwen p ap moute nan machin sa si ke nou pa wè papye a. Misye rele m, nèg yo fè anpil pale pou konvenk mwen. M di non, mwen p ap moute nan machin nan. Èske w konnen, imedyatman ke y ap presire m, presire m, presire m, m di bon mesye m pa pral ankò. Paske konsè la te an pita nèt. Yo t ap fè m ale depi an gran maten, m kwè, nan entèval maten, pou m te ka gentan rive pou konsè la nan nwit. M di m pa gen pwoblèm, m t ap fatige. Èske w konnen pandan m pral moute, m genyen manadjè m nan, Lesenyè itilize, li fè yon sonj. Li di, frè m, pa moute machin ou pral moute a. M sot wè w nan yon machin, Pandan w moute machin nan, m wè yon ekip dominiken kenbe w. E pa bagay ke m t ap ba l detay. Li di m wè yo kenbe w, m wè yo tèlman bat ou, yo pase w sou tele kòm ilegal. Non w sal, yo retire linèt ou, ou parèt lèd nan ekran, ou gen san sou ou, yo bat ou kòm etan w ilegal. Ou fèk sot fè yon vant siyati, yo pridan. E ou konn sa k te sove m, ki fè m pa tonbe nan sa? Pandan semèn nan, Sentespri ap di m pridan, pridan. E sa fè yon moun ki la, ou ap fè levanjil sa san pridans, ou se manje dyab, ou fini avan lè w. Pa kite moun ap itilize nou. Ou gon talan, ou gon don, tann li. Paske levanjil se pa yon kesyon pou ap kouri a vitès, men se yon kesyon pou gen anndan. Ou gen dwa gen vitès la vre, ou fini pa bouke nan wout. Levanjil se moun ki pèsevere jiska lafen. Yon moun ki pral Senmak, ki pete kous kouri. Lè m rive nan stasyon Gonayiv, whatever kote a, w ap rive pa kanpe kanmenm. Paske fò w pran souf. Men gen yon moun k ap mache, k ap fè plis tan ap mache. Ou menm ou k ap kouri pandan yon tan. Pa kite moun ap itilize nou mal. Èske w konnen pandan m al fè tchèkòp sou nèg ki pral mennen m nan, pandan m chita, m di, frè m, sa k pase? Epi m kòmanse ap pale avè l de levanjil. Misye di m, li gen yon machin li vann yon frè l, epi machin li vann frè l la, frè a touye yon dominiken avèk machin nan. Sa vle di l nan gwo pwoblèm avèk lajistis dominikèn. E se li menm ki ta pral pran m mete m nan machin li pou al fè m chita, epi pou m ale nan dimanch maten pou m al chante. M se yon ti mouton, m gon lyon k ap veye m. Moun k ap di poukisa m ap bouje, nou p ap janm ka konprann mwen. Nou pa nan plas mwen, nou pa gen menm bagay. Menm pastè a ki ta pral fè m ale Sendomeng ilegal. Li pa janm ekri m ankò. Li pa janm ekri m ankò. Li pa janm rele m ankò. Yon pastè ki ta pral fè m rantre ilegal. Tout sa yo, mwen toufe yo. Paske m toufe yo, m egare. M pa wè l. E si m moute machin sa, se t ap youn nan pi vye moman nan vi m. Pou Dominiken al bat mwen. Pandan ke mwen menm nèg yo ta pral pran m. Paske depi moun nan, m ap di w klè. Bon, m pa konnen, m panse ke menm pastè a tou, li gen dwa pa t menm rann kont, paske m pa ta kwè l t ap fè m yon bagay konsa de son plein gré. M pa t gen pwoblèm avè l, m pa site non l, m p ap janm vin la pou m ap bagay li. Men m ap di w klèman, èske n konnen non m ta pral site mal? Non m ta pral site mal, m pa t ap ka chante ankò, m t ap imilye, Poukisa? Paske gen youn nan moun ki nan ekip mwen yo ki tèlman wè priyorite l, epi li menm li pa konn kisa m pral fè, l ekspoze mwen menm pou li menm pou enterè pa l ka pase. Kounye a nan sektè konsa, kote m ap redi, m ap avanse, m ap frape, m ap travay, m ap batay, m ap bat nay, m pa kwè gon moun ki bat nay ke mwen non. Lè m resi pran yon ti liv vyann sou mwen, l gentan ale ankò wi. Se pase, liv vyann e touris li fè sou mwen wi. Lè ti vyann nan pase sou mwen, yon touris li fè. Li pa rete non. M ap avanse, m ap avanse. Depi m kòmanse ap fè ti efò a, epi, epi, epi e rete m rete m wè m renmen gon kou m ta resi ap fon ti tenten nan figi m wi. M ap bat nay, m ap fè mizik, m ap travay. Mizik yo vin gon modènite ladan yo ki mache avèk tan an. Paske m pa ka fè levanjil, gen anpil moun k ap di m se worship. Kibò k ekri ki mizik pou fè? Kibò anndan Bib la k ekri ki mizik pou fè? Ou pa gen okenn kote ou ka di m, ban m ki tandans nan tan an. Ou pa konnen l. Men piske nou, paske moun, anpil moun ki nan levanjil pa menm konn sa k levanjil non. Gen anpil moun si m ta mande w ban m definisyon Jezi nan live la la, ou p ap konnen. Paske nou gen yon legliz ki pwofetik e apostolik. Jounen jodi a la, apostolik e pwofetik. Sorry. Jounen jodi a la, nou gen yon ekip moun ki rete sou yon baz pastoral sèlman, k ap ban yon levanjil. Non, levanjil la te bati premyèman sur le fondement des apôtres et des saints prophètes. Se yon legliz ki apostolik e pwofetik li ye. Jounen jodi a moun nan sèlman mouton li pastè, li dyak, men li pa manyen okenn lòt touch. Apostolik lan, ki vle di apostolos, ki vle di se yon anvwaye. Lè Jezi Kris t ap di, je vais envoyer, m ap voye, li di konsa, Pierre, Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon ecclesia. Ecclesia ki vle di egliz. Egliz, sa l sinifi? Li ecclesia vle di, se te yon gwoup de moun ki te la alepòk nan Grès, nan Grès ansyèn. W ap wè kote moun sa yo, yo te konn ap siyen de dekrè pou vil la byen mache. Jounen jodi a, lè Jezi Kris te di m ap, m ap, m ap etabli legliz, m ap voye dèzapot, wòl apot la se kisa l ye? Li vini la, li vini poukisa? Pou l ka vin enfliyanse sou ou, pou l ka transfòme w. Vrè wòl apot la. Mwen menm si m vin nan mond lan, m pa pou mond lan, men fò m ka enfliyanse mond lan pou Jezikri. Men kòman m pral fè l? M pral enfliyanse mond lan avèk bagay mwen? Non! Jounen jodi a la, yow, bagay anpil. Ebyen nou ta sipoze adore Bondye sèlman an ebre wi. Poukisa n pran yon lang peyi an? Bagay sa e bagay monden yo ye. W ap wè gen anpil moun ki pran melanj, yo fè dis, yo fè dat. Mwen menm m pa rantre nan tout sa. Pou m di w. Dezyèmman, m konn, èske w konnen m konn al chante nan legliz? Piske m ap chante mizik verite pa ka kache, se moun ki ban m woulib pou ki lage m lakay mwen annapre. Menm dlo yo pa ban mwen. Paske m vin la, m ap fè yon kesyon levanjil. Gen pastè k konn rele m, ki di m bay mizik, bay pastè, bay pa chante yo nan legliz mwen an. M oblije koube, m pa ka vin fè dezòd nan legliz lan sou pretèks se mwen ki pi gwo evanjelis non. Mwen m santi m fè twòp. M santi nan moman an, lachè m vle moute. Lè m di lachè m vle moute, m santi m vrèman kòmanse vle dekonekte de Dye. Koze Kretyen te ekri yon atik, m salye Eric avèk tout moun li, tout, tout, tout staff li. Ki yo te ekri yon atik ke m se yon accro des réseaux sociaux, etc. Salute mesye. Kòm nou konn wè m toujou ap pòs, nou prèske tout moun di sa yo vle. Nou pa gen pwoblèm, nou mèt moute sou do a n fè sa n vle, yo te di pi mal menm de Kris. Men, m konnen m pa gen pyès pwoblèm a moun anndan sektè a. Men poukisa nou rayi m? Pou yon moun kanpe pou ap bay manti sou mwen live nan figi m sou Facebook. Prèske chak fwa. Nan pale de bagay maryaj. Nou pa, nou pa ta sipoze pale. Gen bagay ki pa konsène nou mesye. Gon moun m renmen, pandan yo ananse poz. Gon moun m konnen k pale m mal, ki ipokrit. Gon lè gon moun, èske w konnen gen moun k ap chante avè m. Gon nèg, gon nèg ki di konsa, ajan djab ou ye. W ap fini mal. Sa l di anatèm nan non Jezikri. Lafimen gen pou l sot nan tèt ou. Konsa nèg a di m. Konsa nèg a di m. Poukisa paske m pa mete l sou yon plas pou yon mizik. Li trete m de ajan dyab. E lè sa m nan machin m ap tounen, telefòn nan sone m just dekwoche. Machin nan te, telefòn nan te sou bluetooth machin nan. Gon moun ki ap depoze m yon woulib wi. Epi m t ap fè mizik nan machin nan. Epi m tande, alo frè Gab, e sa, bay. Epi m tande ajan dyab. Oh e konsa pou l ye lafimen ap sot nan tèt ou. Y ap trete m de engra menn. Oh mezanmi oh. Lè nou vin pran moun n ap kraze, n ap fè dis, n ap fè dat. M salye Carl Foster tou ki ap fè yon trè bon travay tou. M salye Meilleur ki ap fè yon trè bon travay. M salye chak grenn medya. Omwen m salye tout moun nèt. Mezanmi tout moun ki konnen ki gen pwoblèm a moun, ann met tèt nou ansanm non. Ann met tèt nou ansanm non. Sa se bagay yo ap degingole. Nan tan prive se madan papa, se kawach, se krèy, se oasis, se sesi. Men nou menm kisa n ap fè pou n enpakte mond lan pou Jezikri? Èske n ap rete konsa n ap kwaze bra nou? Èske lè n ap moute n ap det, kisa sa rapòte nou lè n ap detwi lòt? Èske nou konnen sektè evanjelik la gen gwoup pou yo kraze moun? Epi n ap pran pòz nou. Lè nou vin moute n ap vin pale de Jezi. Anpil nan nou, si n t ap gade sou vi nou, nou ta sipoze ap rele anmwey wi. Mwen menm se youn nan rezon k fè m ap poze. On telefòn ki itilize twòp batri l ap fini pa fini. On machin ki mache twòp, l ap fini pa pran pàn gaz. Mwen menm m fè on ti poze. Paske wout la twò long. Pandan m wè ti ponp lan, ban m full tank mwen. M fè on poze. E pa mizik lan, m fè, m fè on ti poze. Nou mèt fè mizik nou. Paj sa, m ap just pataje mizik moun. Paj sa ki paj mwen. Jis sans si Bondye pèmèt m retounen, Mizik m santi k travèse m yo, m a toujou lage yo. Nan studio a, m a, m a, m a, paske aktyèlman la se sa m ap fè, ekri mizik pou moun, fè mizik, m fè anpil mizik pou moun, m pa bezwen kredi pou moun ap vin, se Sentespri k ban mwen. M a, m a fè mizik pou yo. M a toujou fè mizik pou moun. M ap fè mizik pou moun, m a toujou ekri, m a toujou bagay. N a pase nan studio a, n ap la, m a ede. Men kounye a la m fon, m poze. M poze. Paske m wè si m kontinye konsa, yon lè m ka joure. Yon lè m ka joure, yon lè m ka ba yon nèg yon fay. Yon lè m ka, m ka, m ka antre nan manman yon moun ke m pa ta vle. Paske imedyatman ke m nan kò sa, ki gen lachè, a nenpòt kèl moman, ansyen, ansyèn nati lan, vyèy òm nan, li ka vle refè sifas. Paske lavi kretyèn se yon konba l ye. Lè m santi lachè m ap moute, m di non, m fon kanpe. Lè m santi lachè m vle moute, m di non, se batay li ye, m pran sak mwen m jene. M pran, non, m fon poze. Paske m p ap kite moun detwi m. Moun ki la k ap bat kò yo, wè, san konte moun ke m jwe konsè pou yo pa peye. Imajine w, si w envite m nan yon legliz, se preche w vin envite m preche, m pa ka ap mande w kòb. Ou envite m nan yon kwazad, m pa ka pral mande w, se nan kwazad. Men si w envite m nan konsè, fò m mande w, poukisa w mande moun yo yo menm? Poukisa w mande moun yo 500 goud, mwen menm pou ou antre, ou ann pran yon konsè ki gen 3000 moun a 500 goud ki fè w fè 300 000 dola? Ann pran yon egzanp, ou ta fè l konsa. Ou ta fè yon konsè a prèske a 300 000 dola, kounye a la si w fè yon konsè a 300 000 dola, omwen si m ta di w ban m yon ti tarif, fò w ka ban mwen l. Paske mwen menm m gen manje, m gen bwè, m gen madanm. E m pa konn konbyen gaboubou, gababa, gabayika, gabawonn ke m pral fè, men fò ke m fè yon bagay pou lè m gen yon pwoblèm pou m pa pou m pa vin mwen ekri sou Facebook, men frè Gab lopital ann fè kotizasyon. Fò m ka bati m tou. Paske apa de ministè la, m gen yon travay ke m ap fè. Paske labib di konsa ke celui qui prêche l'évangile vive de l'évangile. Ou pa fèmen bouch bèf k ap manje zèb la. M poko janm vin sou Facebook pou m ap kase ponyèt moun. Paske m kwè dans le travail. M kwè dans le travail. Si gon frè k chwazi fè yon kontribisyon, m di kèt, e sa fè m toujou tyen a ce que pou m mande yon moun, èske se Bondye vle k ban m kòb la? Paske gen anpil moun ki konn fin ban m kòb, aprè sa moun nan e kòmsi m dwe l tout vi m. Non! E Bondye w te di m kite met sou kè w. Ou pa, m pa dwe w anyen. Ou dwa vin kote m di w non, e pa fake mwen fake, e pa blofè m blofè, e pa engra m engra. Paske w te di m Lesenyè te met sou kè w. Bondye pa met sou kè m tou pou m ede w. Gen anpil moun ki panse m dwe yo tout vi m. Non! M pa mande anpil moun, m pa mande, moun ke m mande se pou le ministère ankò a lepòk. Ou konprann? M avanse. Mwen mete, mwen te la. E gen moun ke, e gen dwa e mwen ki te enpeche nou jwe konsè. M pa vin pwopoze mwen viktim. Non, m pa di m pa fè moun. M pa di, m pa janm di m pa fè moun anndan sektè a. M pa janm di m pa fè moun. Men e pa mwen ki enpeche nou manje, mesye. Si n gon pwoblèm, regle l. Mwen m te oblije fè ti pale sa ansanm avèk nou. M gen kèk konsè ki, ke m rete pou m jwe du kote de Leyogàn. E kote de Miragwàn, m kwè rete 3 konsè, 4 konsè ke ki te pran avan kovid la. Paske moun yo te gentan ale fè depozit. Mwen m ap just fin klotire kontra sa yo. M retounen lekòl deja. Aktyèlman la m lekòl. M lekòl, m ap etidye. M ap avanse, m ap priye. On moun, mwen lage tout mizik mwen yo gratis. Moun ki pa gen kòb, w ap ka download yo. De kòmansman a la fen. N ap ka pran mizik yo, n ap fè sa n vle avè yo. E sektè a, m panse ke nou tout la. M ap kontinye priye pou nou, priye pou mwen, paske mwen, m pa, e pa dekouraje l ye, m pa dekouraje, se pa yon dekourajman. M ap avanse, m ap batay. E trè byento, m panse ke lè m ap retounen sou rezo yo, m panse n ap wè m san linèt. N ap priye, n ap batay. M di nou klè, m pa vin sou fè bòs. Jodi a la, si m te di m di m ap retire linèt mwen, m panse live mwen t ap gen nenpòt 20 000 moun. Paske menm moun ki pa konnen mwen ki konn sa k anba linèt mwen. Mwen pèsonèlman, tout sa ke m di, Nou ka la, gen moun ki pre m. M son moun ki renmen ede moun, m son moun ki bagay. M ap avanse, m ap batay. Paj la disponib pou yon ti, yon atis ki gen yon bagay ki bèl, m ka pataje l. M ka repataje l. Men, m p ap vin ba nou fin avè m nan sektè a. Paske gen anpil moun anndan sektè a, nou pa tande yo ankò. Anpil, m ap di nou sa, moun nou pa tande anndan sektè a, e pa hit yo pa fè ankò, sektè a k manje l. Paske prensipalman, m kwè Jezi ap tounen. Gade pou wè, wè si w bezwen konnen yon moun la, nan moman an, tcheke pwofil yo. Kòmanse tcheke pwofil moun sektè a. Gade pou wè si yo pale w de retour de Jésus. Gade pou wè si moun nan ap di w renonse a peche. Tcheke sou yo pou wè si y ap pale w de syèl, si y ap pale w de retour de Christ. Levanjil se kisa li ye? Anonse le retour de Christ, anonse la bonne nouvelle. Kèl bonne nouvelle? Repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Gade pou wè si moun nan sektè ap pataje mesaj sa. Yo pa pataje l. Se zen. Se zen. Se zen. Se zen. Yo fè gwoup menm pou yo detwi moun. Lè m sòti video a dènyeman, men kwè mwen se nou tou. Dayè m di le Senyè mèsi paske m pa konn vrèman al manje nan bòl moun. Le poukwa paske m konnen fò m kenbe diyite m men si pou m mande yon moun m ap mande l. Si pou m bese devan yon moun pou m mande l padon m ap mande l padon. Men pa la gras de Dye si Bondye mete yon bagay sou kè m fè m fè l. Pou wè kòmsi m wè moun kòmsi n ap ouvè kò nou. Swa nou renmen moun e konsa lanmou ye. Nan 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 ay. Nan 1 Korentyen. Nan 1 Korentyen, 1 Korentyen 13, k ap pale de lanmou. Al li tèt ou. Etire je a. Etire la charité est patiente. Mete non pou wè. Èske w pasyan? Èske w padone tout bagay? Èske w pa pale youn mal youn lòt? E se youn nan rezon k fè m pran distans mwen sou prèske tout bagay. Sa m te oblije fè live la, gen anpil moun ki te mande m poukisa m pran distans. Paske m santi ke si m pa pran distans mwen, m ka vin tounen yon atis. M ka vin tounen yon sipèsta. E lakay Bondye pa gen ni sipèsta ni atis, gen yon sèl atis rele Jezikri. Si mwen menm m pa ka sèvitè ke m pa chante ankò. Si mwen menm m pral santi se sa k pral vin fè m de bagay, ke m pa chante ankò, ke m bay mizik vag. Paske moun nan wè bagay atistik, m pa wè atistik, m wè nan moun. M wè mwen menm m te nan bòz, m pa janm wont di l. Mwen m te nan bòz. Nou gen yon sektè malad, nou menm ki anndan sektè a, m vle ke nou konnen moun ki pral konvèti yo. Pa wè lè w pral konvèti e nan batay ou ye. Pa etone w fin konvèti la, se yon moun anndan legliz la. Ou konnen gen anpil moun te moun k ape peche al nan syèl. Gen anpil moun se pa dyab non, se yon moun, yon pwotestan malafèmi wi. Ou konnen gen moun ki kite w pase devan yo, e pa paske yo te vle w devan yo pou w ka pike w nan do. Gen moun ki kite w devan yo pou w ka gad jan w mache wi, pou w ka ponyade w wi. M wè kounye jounen jodi a la, non, nan non Jezikri, o non de Jezi, e levanjil pou m fè. Ou wè si m gon moun m gon pwoblèm avè w, ou mèt ekri m. Ekri m, ekri m sou 37, ou ka, moun ka kontakte estidyo a nan 36 01 99 97, ou ka kontakte, ekri m, ou ka kontakte m tou, anvan m bloke sim sa, paske m pa fè semèn nan avè l, nan 37 37 41 41, paske m gen de seri, m gen nenpòt 1000 mesaj sou li, mesaj mwen ma wè, di m ki pwoblèm m gen avè w ma tou mande w padon, si pou m moute sou Facebook pou m fè l anvan w avili m sou Facebook la, ban m gentan moute pou m mande w moun padon, paske m pa kwè, si n ap fè levanjil, omwen pratike l. Gen de se de moun, men nou gen kouraj, nou gen fyèl. Nou gen kouraj, nou gen fyèl. Pou mwen gen de se de moun k ap jije moun. Èske nou, ak ki kouraj, ak ki kè? Ak ki kouraj, ak ki, men kot pidè nou? Pou mwen gen de se de moun k ap pale nan koze moun. Pou mwen gen de seri de moun ki ka gen kè pou moute sou rezo, k ap vin pale de moun. Men non, nou gen fyèl. Si jounen jodi a m t ap fè menm jan avèk nou, m t ap site non moun. Gen moun la demen si Dye vle karyè yo fèmen wi m di w. M ap di sa klè, gen moun anndan sektè a la. Si mwen ta vin moute la, m ta vin pale tenten nou fè. Nou fè tenten sou tenten, bay malpwòpwete m konnen ke si m ta di, n ap met de men nan tèt wi. Pou m wè nou menm k ap moute, k ap fè videyo, k ap fè kouuuu! Sa l ye la? E sa fè, wè, mande Bondye yon bon asanble pou mache tande. Mande Bondye yon bon asanble pou mache tande. Mande Bondye yon bon asanble pou mache. Mwen m gen pòt etwat. Mwen m gen pastè Amel, yon moun ka gen pwoblèm nenpòt jan. Mwen menm se la m aprann, m aprann lè yon moun fè m tenten pou m mande l pa, lè m fè yon moun tenten pou m mande padon. M aprann pou m renmen madanm mwen, pou m cheri l. Paske depi m maltrete, y ap rele m nan biwo pou yo mande m de ki prevyen, de ki dwa, de ki manigans. M aprann pou m respekte moun. Mwen menm je suis une personne. M konnen le Seigneur a fòme. M pa konnen, m pa mèt tèt mwen. Ma vie ne dépend pas de moi, de celui qui m'a enrôlé, qui m'a appelé. M pa twò cho, paske Moyiz te pran 40 an l t ap pran fòmasyon. David pase prèske tout tan l nan yon jaden. Jozye pase prèske 40 an tou, l ap tann Moyiz fin mouri pou l te ka vin moute. Apot Pòl pase plizyè tan dans le ministère. Se 5 ti lane m gen wi, pou m gentan cho. Non! M la m ap avanse petit à petit. Ou renmen m? Gloire à Dieu. Ou pa renmen m? Gloire à Dieu. Dayè, renmen nou renmen m nan pa ka fè m al nan syèl. Dayè, si m blofè, m ka vin la sou aparans de pyete. M touche kè nou. M touche kè nou. M ka vin la nan aparans de pyete, m vin la m touche kè nou, m vin di ou konnen, non, non, se pa sa k pou fè m jistifye m. Sa k jistifye m se le sang de Christ. Mwen m pa la pou m blofe moun. Ou kwè ou kwè, ou pa kwè ou pa kwè. Non, mwen pèsonèlman, m just pa. M just, e sa m te vle, m p ap di se nou menm ki fè mwen repliye, osinon m p ap di se nou menm ki fè m bay vag. Nou pa, m pa bay vag. M gon misyon. M al pran chaj. Paske mòn sa twò apik. M p ap kontinye konsa. Paske si m kontinye konsa, yon lè m a goumen avè nou. Yon lè m a batay avè nou. Pwoblèm yon moun ka gen ansanm avè m, l ap di frè Gab, m pa konprann ou. Yon ti jan, yon ti jan frap, yon ti jan dwòl, yon ti jan bagay w ap pran pòz ou kòmsi pi konn Bondye. Wi m kwè nan la sentete. M kwè nan santifikasyon. M yon ti jan poze, m al pran chaj. Paske fòk chenni an rantre nan kokon pou l ka tounen papiyon. Timoun nan pase 9 mwa fèmen nan vant manman l. Pou anbriyon an pase 9 mwa fèmen pou l ka tounen yon bebe. Mwen menm m pa konn konbyen tan. M pa konn si l ap pran m dè semèn ou dè mwa ou menm ane, men m ap kite Lesenyè mennen m. Paske nan moman m santi m bezwen Bondye plis. M bezwen Jezikri plis. De kisa m pral viv? De Jezikri. N ap avanse. Chak jou aura soin de lui-même. M pa pral vin di anyen. Epi m pa voye moun ap vin mete sou kè w Bondye mete sou kè w pou te vin kote m, apre sa pou m al vin tande non m sou Facebook. Dayè anvan yon moun vin kote m, li vin di l gon ofrann, li santi sou kè l, m kesyone w, m kesyone w pou m konnen. Bon m gen enpresyon lè yon moun ta vle ban m ofrann, kounye a m ap fè w siyen. Pou m di w yon lè men sa. Paske m pa konprann nou menm. Nou plis vle detwi ke n ta konstwi. Bondye beni nou. Bondye ansanm avèk nou. M pa gen pwoblèm ak pyès moun. Men sektè evanjelik la, m salye pifò moun k ap fè travay. M salye Rosna ke pou bèl mizik ke y ap fè. M salye Willy Adèle pou bèl mizik ke li fè. Li fè plizyè bèl mizik. Okontrè, gon pwojè ke m fè ansanm avèk li la trè byento k ap sòti. Avan poz lan m te gentan fè. M salye koral Dèg tou ki ap avanse, ki ap fè bagay ke menm si moun ka poko konprann, depi ke vizyon an bon y ap avanse ladan l. M salye ti mesye rap evanjelik yo. M salye Jetwo ki te kòmanse nan mouvman an, ki te pyonye, ki ap frape, ki te gen Jean Marie Papin la, gen mesye Testaman yo. M salye. Eskize, m salye Media Levanjil, m salye Levanjil Foto, m salye Levanjil Foto, m salye Konekte m, m salye chak grenn medya ke m pa site non, m salye Nou Se Kretyen, m salye prèske chak grenn moun, m salye animatè ki te epole m, m salye w Carl Faustin, mèsi pou kout men yo, m salye w pou kout men yo, e albòm Lig Evanjelis lan disponib, m panse ke tout moun ka tande l, m salye Meilleur, Lubin Meilleur ki te vrèman ban m yon kout men nan vant siyati. M salye nou mesye. Men mesye m panse ke nou ka al pi lwen toujou. An nou met tèt nou ansanm. An nou met tèt nou ansanm. M salye Stanley Georges. An nou met tèt nou ansanm pou 2021 sa, pou n fè yon plis enpak toujou. Li pa two ta. Lè m wè jèn fi yo k ap fimen, k ap bwè, ki nan krèy, li pa fè m byen. Mesye an nou fè yon lòt bagay. An nou, an n sispann, m ap salye chak grenn moun tou ki konn ap òganize de konsè tou. An n pa fè konsè pou konpetisyon. An n pa al nan konsè yo pou n al montre n pi fre ke lòt. An n ofri Dye des choses qui dignes de louange. An n travay san konpetisyon. An n fè bagay yo konvenableman. E m panse non Jezi Kris ap beni. M salye prèske tout moun. M salye prèske tout moun. Tout moun ka fè mizik. Fè mizik lan byen. E bon rapè Bondye ap chèche. E pa salmis l ap chèche, men l ap chèche des chrétiens rejenere an Jezi Kri. Bondye beni nou. E m di mèsi avèk chak grenn moun. Ki moun ankò m pa salye? M salye James Alcindor. M salye Delly Benson. De nèg sa yo k ap fè yon travay ki sipèb nan sektè a. M salye chak grenn moun ki te ede m. M salye frè Alexis ki te ede m nan vant siyati. M salye Guillaume Nathanaël. M salye Garth Tech ki te avèk mwen. E chak grenn moun. M pa pale tout bagay paske m pa twouve l nesesè. M panse si m t ap etale dè choz, gen moun demen si yo la n t ap bloke. Paske si m ta di ke sa moun fè m. Kòb yo pran, kòb yo bagay, m pa la pou m ap desann imaj moun. Men m jis vin pale mwen menm de sa m sibi. Ou pa ka kont mwen pou sa. Bondye beni nou, Bondye ansanm avèk nou, m salye Nickson, m salye pòt tout legliz pòt etwat la nèt, o non de Jezi Kris, Senyè a beni nou, e moun m bliye, m salye pastè Frinel Joseph Radio Inter ki te prete m studio a pou m te ka anrejistre albòm mwen avèk ti klavye wireless mwen an, mwen ale, mwen ale, se sa, Bondye avèk nou, Bondye beni nou, Bondye gide nou. Epi an dènye lye, nou salye la madam e la bèl madam, la bèl madam, la trè chè madam, la chik madam, sè Gab. E si nou wè l nou pa wè l sou rezo yo, m pa vin ba nou lave bouch sou li ankò. M pa di e Gary m te, m vin twò, m panse yon lòt jan. M panse yon lòt jan. M panse yon lòt jan. M pa vin ba nou lave bouch sou madanm mwen ankò sou rezo yo. Paske gen anpil nan moun, gen anpil nan moun ki la, gen anpil nan moun ki la, m pa kwè nou pi byen ke madanm mwen. M pa vin ba nou sa ankò. Bondye beni nou e m salye Papi Amel Lafleur. M salye chak grenn moun. Yon moun ou gen dwa gen pwoblèm avè m, m gen pozisyon pa m. M gen konviksyon pa m. E m se moun, m se yon moun e m ap avanse pou m aprann. M kanpe, m ap retounen al lekòl, m ap retounen plis antre nan Bib, paske m manke tan nan konsekrasyon, avèk bagay jwe konsè sa, m ap pede an reta legliz, m pa pral legliz, m pa al legliz, m al yon lòt kote, m al yon sesi, non, m pa ka plis renmen ministè ke Bondye. M pa ladan l. Bondye beni nou, Bondye ansanm avèk nou, n ap avanse, Senyè avè. Tout ti mouton yo pa bliye n ap batay, n ap travay. M pa konnen si pandan silans lan, Lesenyè ta soufle nan zòrèy nou, ta di kèk ti pawòl. Si lè n ta tounen, n ta tounen yon lòt jan, men n ap lapriyè. Epi kenbe n nan lapriyè, n ap tounen tankou yon vòlè. Bondye avèk nou. Epi pa kite dyab la vòlè gras sa ke Bondye te mete a. Epi pa bliye ke Jezi renmen nou. Pa al fè levanjil pou moun, paske yon grenn pastè pa, yon grenn, wè, 20 000 pastè pa ka konvèti w, men yon grenn moun ka fè w chite. Pa bliye grenn pawòl sa. 20 000 pastè pa ka konvèti w, men yon grenn moun ka fè w chite.